Vòlè mwen ki ale. Solino kanpe! Lendi 19 dawout 2024, popilasyon Solino a ap nan lari. Operasyon kalmason an pral kòmanse paske nou bouke viktim anba men gang Viv Ansanm. Nou pral mande chèf polis la, Rameau Normil, kilè maryaj polis popilasyon an ap koumanse pou n rive dechouke tout gwoup gang. Demen lendi a, moun Solino ap bloke tout wout. Moun Nazon, Lali, Kriswa, Boudon, Avni Poupla, Fò Nasyonal, Kafou Ayopò, Dèlma 30, Dèlma 32, randevou kase nan Kafou Solino depi 8 è nan maten. Viv yon bon maryaj polis popilasyon. Babekyou, nou pap janm pè w, paske sa w fè se vòlè w ap vòlè. Lè w panse w ka detwi Solino, w pap janm ka detwi Solino. Solino se yon sèl katye ki rete onèt avèk tèt li. E si Solino pèdi, anpil moun ap pèdi nan Dèlma. Jodi a nan lari, ki objektif mach sa a? A, mach sa a, ou konnen tankou la nèg y ap pede anmègde nou. Nou gen yon politisyen ki rele Jeff ki mouri. Jeff ki mouri a, yon bal vòlè yo. E nou menm nou nan lari a la pou nou mande Leta èske l ap kite nou mouri anba nan Solino. Ki ap fèt kote ke polisye yo bò kote pa yo menm yo motive paske nou konnen yo se. Vrèman e gwo kouri.